espesyal ke nou pral diskite avèk yon special guest. E n ap mande ke ou menm ki k ap swiv emisyon sa depi sou premye a, e nou ankouraje w pou peye atansyon sou sa paske se yon sijè ki konsène nou tout k ap viv nan kominote ayisyen, espesyalman nou menm ki Etazini, so, even tou sou Ayiti tou, paske nou konnen ke e moun gen investment sou plan retired. So, nou vin avèk yon expert, yon moun ki travay nan domèn nan, ki pral ba nou plis enfòmasyon sou sa. So, ou ka di, anvan nou antre nan kesyon sa, e n ap tou prezante nou, e Mr. James. Yes, yes. Èske ou ka pale yon ti pe de ou menm? Yes, yes. Bon, mèsi bokou pou envitasyon an. So, non mwen se James, James Deralus. Mwen se yon pè. Gen, nou rete nan Florida. Nou gen twa timoun, mwen menm ak madanm mwen, nou homeschool. So, nou lan domèn finans lan pou at least, mwen kwè, nou pral lan 10 an. 10 an lan domèn finans lan. So, se yon bagay mwen renmen anpil, anpil, paske espesyalman nan kominote ayisyèn nou an, so, gen anpil fondasyon finansyè la, nou pa genyen sa yo. So, m pa t leve lan finans, m pa t leve lan lajan. So, m bagay mwen edikasyon mwen just te toujou yon sijè, m te toujou renmen konnen plis de li menm. Epi ke enfòmasyon an la, enfòmasyon an la deyò a, konprann? So, nou just antre lan domèn nan, and then pou nou ede anpil moun, so. Ok. Yeah, paske li la, so pou chache. So, konbyen tan ou gen nan domèn sa? Nan domèn, nou pral gen 10 an nan domèn nan. Yeah. Ok, ok. Anpil fwa, lè moun tande mo investment, yo toujou gen yon perezite sou sa. Kisa, pou ki rezon ou panse moun yo, anpil moun tande, ok, mo investment, yo toujou pè, like, anpil fwa, sa mwen ka koz sa? Bon, konprann yo. Kounye a, m ta di yon mank de konesans. Ok, e sa n ap di, like, èske ou panse se yon mank d'edikasyon li ye, oubyen akoz ke yo pa, èske yo pa ouvè sou sa, ki koz ke moun yo pè sa? Yeah, 100%. Se yon mank de konesans. So, sa vle di nou menm, lè nou chita yon moun, nou apwoche l yon pati de edikasyon premyèman. Se pa vann n al vann moun nan avan, nou fè moun nan konprann kisa egzakteman, kisa market la ye, kisa, you know, nenpòt sa moun nan ap envesti, swa stock, mutual fund, sa kisa sa ye. Nou eksplike moun nan byen byen eksplike pou l konprann ke kisa envestisman ye egzakteman. Yeah. Ok. But gen moun, like, ankò, lè w tande mo investment, anpil fwa yo toujou ap afilye l avèk moun ki rich, oubyen moun ki gen anpil kòb. Correct. Is that true or no? Absolutely not. Non, sa pa true at all, you know, paske, again, anpil, anpil kote ou ale, gen anpil bank ou ale, si w pa gen anpil kòb, yo pa pale avè w. So, gen anpil moun yo afilye sa kòmsi fò w gen lajan pou sa. But, men nou menm nou, nenpòt moun, gen moun ou ka kòmanse envesti a 25 dola, a 50 dola, you know, anything. So, yeah. Paske imajine w gen anpil moun tou, yo, anpil moun, yo gentan fè envestisman, lè yo lan travay, yo gen 401k. La envestisman li ye, yo ka pa, petèt pa konprann kijan l travay, men yon envestisman li ye. Wi, exactly. So, nan ki baryè, èske se yon baryè kiltirèl li ye? Bon, wi, m ta di yon baryè kiltirèl li ye anpil, anpil. Ou konprann? So, sa vle di, jan nou t ap di talè a, enfòmasyon deyò a. Konprann? Gen anpil moun, swa yo pa al chache enfòmasyon an, oubyen pa gen anpil moun ki byen, ki ba yo enfòmasyon byen tou. Paske gen anpil moun k ap di envestisman, envestisman, espesyalman kèlke ane ki pase yo la, men gen yon pakèt bagay lan kominote ayisyèn. Wi, move bagay k ap fèt, n ap pran move kou, yeah. Pakèt kou, ou konprann? So, y ap pale w de envestisman sa, sèlman sa moun nan konnen, m pral fè kòb, men yo pa konn kijan bagay la ap travay, ou konprann? So, si, sa m toujou di moun, si w pa konprann bagay yo, pa antre ladan. Ok. Exactly. On lòt bagay tou, se, lè n ap pale de envestisman, gen lisans, gen kèk lisans. Ou bezwen genyen. Yeah, egzakteman. Ou ka fè yon envestisman pou kont ou, nan nenpòt platfòm, whatever it is. Men gen yon pakèt pwofesyonèlman, gen yon pakèt lisans, fò gen lisans sa, fò chache konnen si moun sa lisansye pou l fè sa l ap fè a. Exactly. Ok, trè byen. Now, pou esplike moun ki pa konnen yo byen, nan konnen gen yon diferans ant an general investment avèk yon diferans e ou fè yon investment pou retire, retrèt. Nan ki diferans ki gen ant de sa, like general investment avèk yon investment pou retire? Kòman ou ka elabore sa pou pou odyans nou yo? Bon, jan m ta eksplike sa, so jeneral envestisman, sa vle di ou mete kòb la, ou ka pran l nenpòt lè w vle. Right? So, e kòb la grandi, swa ou mete l an stock, mutual fund, whatever. Ou envesti, ou ka pran kòb la lan 1 an, lan 2 zan, whatever. So, lè w ap panse envestisman, toujou panse long term. Right? Epi tou, men, plan retrèt, so gen kèk account government an li ba nou, e pou plan retrèt li ye. So, sa vle di w ap envesti pou demen si Dye vle. So, anpil nan account sa ou pa ka manyen yo, jiska lè w rive laj 59 an edmi, an di 60 an, ou konprann, lè w rive nan laj sa yo. E toujou menm tip de, menm bagay la ki anndan account yo. Men paske non account lan diferan, yo trete l diferan. That's all it is. Men menm bagay. E nou gen aspè de tax tou. Exactement, yes, yes. Penalizasyon, tout sa. Exactement. So, yeah. Now, pandan w ap di sa, m konnen ke gen de moun konnen ke, like, ann di moun ki nan job, dèske yo gen 401k nan job la, but yo pè kite job la, yo di akoz yo di yo gen yon 401k ladan, yo panse ke si yo kite job sa, y ap pèdi 401k a. Yes, yes, yes. Men pale nou, eskize m, pale nou un peu de sa. So, èske si w gen 401k nan yon job, e èske si w kite job la, sa vle di ou pèdi 401k a? Èske gen yon pwosès pou sa ki an plas pou sa? Yeah, so again, so yon mank de konesans li ye, paske gen anpil moun yo panse sa, men e pa sa menm. So, bon, m pral reponn yon lòt gwo erè anpil moun fè tou. So, yeah, kòb ou e pou ou li ye. Kòb la toujou pou ou. Ou konprann? Si yo gen anpil travay yo match ou yon kòb. Sa vle di ou mete yon kòb, yo match ou. Lè w kite travay la, majority of time, ou pran kòb ou ale avè l. That's it. Men gen anpil moun, lòt erè anpil moun fè, yo pran kòb la, yo cash li. Again, an palan de regular retirement, envestisman, retirement. 401k a yon plan retirement li ye. So, sa vle di, lè w pran kòb sa kounye a, ou pral peye tax sou li, ou pral peye penalite sou li ankò. Ou konprann? So, gen kèk opsyon ou ka fè lè w kite yon job, ou ki gen yon 401k, yo, nòmalman, lè w kite yon travay, yo vann account lan avèk yon lòt konpayi. Kounye a, nou menm, job nou menm, nou fè, nou ede moun sa, nan kote kòb la ye kounye a, nou ka fè yon, sa yo rele yon rollover. Ou ka pran kòb sa kounye a, mete l nan yon lòt account, ou pa pral peye tax sou account sa kounye a la. Ou konprann? So, gen anpil moun ki pèdi anpil, m pa di pèdi anpil kòb, men yon account retirement li ye. So, m ta di at least petèt 25-30% nan kòb la ka sòti sou cash deposit, sou kanè w. So, pwosès moun nan ka itilize a, like, si li ka kite, si l ap transfere nan lòt job, li ka roll over account lan sou nouvo konpayi ke l ap travay la. Yes, li ka fè sa tou, li ka mete l nan konpayi l ap travay lan, oubyen li ka mete l nan konpayi andeyò de kote l ap travay la tou. Ou konprann? Paske nou menm nou ouvè account pou moun nan, sa vle di li just, nou ouvè yon lòt, tankou si l nan 401k, nou ka mete sa yo nan yon bagay ki rele traditional IRA, oubyen yon Roth IRA, yon bagay kon account konsa. Oubyen ou ka transfere l tou nan travay la. Kòm ou di, traditional, Roth IRA and 401k. Sa se twa major aspè ki gen nan aspè retirement la. Correct. Brèfman, èske ou ka fè yon diferans trè senp de twa sa yo? So, 401k, sa vle di moun ki ap travay. So, lè pou ap travay, anpil fwa W2 employee, tankou w ap travay yon kote, yo ofri 401k, anpil ladan yo match ou. Sa vle di ou mete yon pòsyon, yo match yon pòsyon. So, sa e kòmsi yon sòt de, yo ede moun nan fè yon envestisman. As a matter of fact, m kwè yo fenk chanje lwa la, kòmsi yo fòse w otomatikman pou antre nan envestisman, nan 401k, nan travay. So, traditional IRA, ou ka ouvè sa tou andeyò de travay la. Toujou menm tip de account yo ye, ou ka ouvè l andeyò de travay yo. So, sa vle di, lè w kite 401k a, ou ka mete l nan traditional IRA. So, menm bagay la. So, Roth IRA a li menm, sa yon lòt account li ye, yon bon bon account li ye, m ta di sa. Paske sa li menm, w pa pral peye tax sou account sa kounye a, lè w rive lan retrèt ou demen si Dye vle. Gen diferan rules pou yo tout, men, but that's yon brief description de yo menm. Ok. Ok. Now, anpil moun konn di ke, ah, m fin granmoun oubyen m rive nan yon laj, oubyen l twò ta pou yo ouvè yon sòt de account ke sa. Ankò, mwen ap pale de sa, anpil moun still ka pa konn enpòtans sa. Correct. You know, bon, nou konnen ke moun ki nan peyi a, moun k ap konstwi generational wealth pou pitit yo, Correct, yeah. yo konstwi sou sa, right? Of course, yeah. But still, nou still gen yon stigma nan kominote nou an ki anpeche moun yo fè sa. Right. Now, èske l ka rive nan yon lè ou ka di, yè moun nan, si moun nan ka di l twò ta, ah, m t ap fè sa, si l pa t fè sa 10 an de sa, e sa vle di ke l twò ta pou moun nan fè sa kounye a la. Non, non, non. Sa m toujou di moun, pi bon lè pou te plante yon pye bwa, right? Se 10 an, 10 an de cela, right? The next best time is jodi a, right? Exactly. Depi w, as long as you're breathing, depi w gen, how do you say this? Depi w ap gen souf la sou nanm ou toujou, ou ka, li toujou, li pa janm twò ta. Ok. Yeah. Ou te ka kòmanse, pi bonè ou kòmanse li pi bon, paske ou bay, ou bay tan, ou bay la, compound. Compound, right? Men, si w pa t gentan pran, you know, advantage of a compounded, ou ka kòmanse kounye a. Ou konprann? Li pa pral nan nivo ou si w te kòmanse pi devan, but si w pa fè l kounye a, li pral pi mal pou ou. Paske espesyalman si w gon bagay ki rele inflation. Yeah. Menm bagay ou te konn ap achte dènye kèlke ane de sa, ou pa ka fè sa ankò. So yes, li trè trè enpòtan, ou ka kòmanse nenpòt lè. Yeah. Ok, trè bon. Now, when it comes to saving account, like saving account, which is good. Se yon bagay ki bon pou gen saving account, Correct, yeah. pou gen kòb ou ladan li. Like, yon bagay yo rele nan sans pou nan the raining day. So, lè ap tonbe, lè bagay mal pase. Right. But èske kite kòb ou sèlman nan saving account, e se sa sifi pou pèmèt ou retire? No, not at all. Paske saving nan, e kòmsi yon safety, right? So, sa vle di, anpil fwa ou ka itilize l pou peye bil ou. Chak mwa ou e ladan ki peye bil ou, oubyen ou ka itilize l, anpil moun mwen di yo pou itilize pou sa yo rele an emergency fund, right? Paske e pa si yon emergency ap pase, but men lè yon emergency ap vin, right? Good point. So, emergency fund, ou mete l nan saving, m ta di anpil fwa, gen yon bagay ki rele high yield savings account, paske gen anpil bank yo, yo pa ba w anyen. Yo pa ba w anyen, Si w gade enterè, 0.00. 0.10, 10. Exactly. So, yeah. Yeah. Ka di nan bank ke m gen. Oh, exactly. Yo pa ba w anyen, but gen lòt bank ki, in fact, bank ki online yo, Online, yes. yo bay significant, Yes. high interest nan saving yo, like, some of them like 4, Yeah, bagay sa yo, 3 something percent. Paske gen anpil moun, oh, li bank lan online. Gen anpil moun kounye a, fò yo konprann, lan laj n ap viv kounye a, tout bagay se technology. Technology, yeah. Gen anpil store kounye a, so, imajine w, panse w, pou ki rezon moun, m pa di moun pa bezwen bank, men pou ki rezon moun ka bezwen bank kounye a, urgent kounye a. Ou konprann mwen? Yeah, se, wi. Basically, si w gon, wi, la, an ti lajan w genyen, nan sans la, pou al pran, so, gen, ou konnen gen moun ki kenbe cash nan men yo. Right. Bon, n ap pale kounye a, n ap pale like $10,000, 20,000, $50,000, 50 000 dola, ke yon moun kenbe, like, 60 000 moun kenbe konsa ki pa gen okenn enterè ladan. Right. Pandan se te ka mete nan bagay ankò, ou expect ladan ki se mutual fund, right? Correct, correct. Yeah. So sa m toujou di moun, tankou, at least mete 3 a 6 mwa, your expense, living expense. So, an ta di, lwe kay ou lwe, machin, bagay, tout bagay sa. An ta di li 4000 dola pa mwa, right? Okay. Mete at least 3 mwa, 12 000 dola or 3 to 6 months nan emergency fund. Right? Ou mete l just chita, swa li lan bank lan oubyen nan on account online, high yield savings account, li pral ba w on pousantaj sou li. Apre sa, rès la, ou ka fè envestisman avè l. Yeah. Yeah. Sa, statistikman palan, fè konnen ke gen moun moun k ap viv Etazini, anpil ladan yo, pa menm gen 2000 dola nan semèn. Oh, yeah. Sa nou gen pale sou sa, e sou sa aprè, like, e, ou konnen, e pa tout moun vre ki gen kòb sou account yo, men gen moun tou ki pa genyen, e sa se moun ki gen difikilte yo. Now, gen kèk nan erè ki pi komen, ou ki kèk nan erè ou wè ki pi komen, e avèk moun k ap jere kòb yo? Ki erè moun fè plis pandan w travay ansanm avè yo konsènan lajan? Bon, m ta di youn nan gwo erè, gen anpil moun yo pa fè yon bidjè. Yo pa gen budget. Kòb la antre, yo pa konn kote kòb la soti, kote kòb la ale. Sa youn nan gwo erè m wè anpil, anpil moun fè. Oubyen yo pa gen yon moun ki pou ta ede yo avèk kijan pou yo jere kòb yo. Ou konprann? Nan ki bon, kote yo ka mete kòb sa, nan ki account pou yo mete kòb sa. On lòt erè tou m ta di, espesyalman malerezman nan popilasyon ayisyèn nou an, nou gen, nou di sa, moun yo gen yon mantal loto. Yo gen kòb la kounya. Yeah, get rich quick. Yeah, exactly. Malerezman, e poutèt sa, anpil, anpil moun tonbe pou yon pakèt bagay ki vini pandan kèlke ane yo la, paske nou byen rich demen si Dye vle, ou konprann? Men envestisman pran tan. Li pran tan. Li pran tan. Ou konprann? So, ou va pa rich demen si Dye vle. Tan pou nou mete tout kòb sa, tout bagay sa. Si nou te pran tan nou, ou t ap gen ase kòb demen si Dye vle. So, yeah, so sa yon gwo, gwo erè mwen anpil moun fè, yeah. Yeah, jan m te di ke n t ap pale ke anpil moun ka reyisi, so, li komen, li komen paske obviously lavi an chè, yeah, bagay yo expensive, tout sa. Men konnen gon tèm yo toujou di ki moun ap viv paycheck to paycheck. Yes. Ou konprann? Now, gen anpil moun Etazini k ap fè se sa. E pa sèlman nan kominote nou, like, it's very broad. Now, wòl nou la, se pou la solisyon. Èske solisyon se fè plis lajan, sere lajan? Now, kòman yon moun ka evite viv paycheck sou paycheck? La, swa paycheck to paycheck, moun ki pa konnen, se yon tèm ki genyen, ki fè konnen ke paycheck, viv sou paycheck la, fè konnen ke ou sèlman ap tann kòb ou touche a pou depanse l. Ou konprann? E bil ou peye pou mwa sa, yeah, e tou lòt mwa a rive, ou pa gen kòb, ou peye tout bil ou, akawont ou blanch, ou sèlman ap tann lòt paycheck la pou bil ou. Nan sans, ou pa gen anyen ki rete nan akawont ou. Sa vle di ou viv paycheck sou paycheck. Now, kòman moun ka evite viv paycheck sou paycheck? Yeah. Bon, m ta menm adisyone, gen anpil fwa men nou viv paycheck sou credit card sou paycheck. Se kòb la fini, right? So, premyèman, youn nan pi gwo bagay pou m ta di, se bidjè a ankò. The budget. Paske gen anpil moun, lè w nan travay la, inflation. Inflation, sa vle di pri tout bagay monte. Ok? So, men, si w pa ka kite travay, pou chache yon lòt travay, sa vle di, kòb ou vin diminye kounye a. Pa vre? So, gen anpil moun, swa fò ou wè, ok, kote m ap gaspiye kòb? Konprann? Swa gen anpil moun yo manje deyò anpil, right? Oubyen whatever it is. So, ou ka diminye kèk bagay sa yo. Wè kote kòb ou prale. Gen anpil moun tou, sa vle di, ou gen yon telefòn la, konbyen bil la ye? Ou ka shop around. Ou ka save yon 350, 100 dola pa mwa. Ou konprann? Asirans machin, tout bagay sa yo, de tanzantan ou ka readjust yo pou ka save lan bagay sa yo. Sa youn lan premye bagay m te ka di, yon moun te ka fè, get out of debt. Ou konprann? Retire kò w sou debt as fast as possible. Anpil moun credit card, jan m t ap pale talè, anpil, anpil credit card, anpil, anpil enterè tou. Ou konprann? So, retire kò nou lan sa. Apre sa yo, si gon fason ou ka fè extra kòb, you know, side hustle, do fè yon lòt bagay pou vin mete plis kòb lan kay la, that's always yon bon solisyon tou. Ou konprann? Paske yo cap ou, kòm èdtan ou ka travay nan travay la, ou pa ka al sou bòs, ou di, ah, bòs, bagay yo kòmanse vin dwa, m bezwen yon raise. Right? Ou pa ka di sa. Men ou ka kontwole konbyen kòb ki antre nan kay la. So, ou ka fè yon pakèt bagay deyò a, mete tèt nou travay, konprann? Gen moun ki vann bagay, fè delivery, whatever it is. Ou konprann, ou ka fè yon bagay pou mete extra kòb nan kay la. Yeah, true. Now, jan w mete la, se budget, discipline, si w gon travay, petèt chache yon lòt part-time job, tout sa yo, epi tou save, save, and pou ka eseye soti nan paycheck to paycheck. Absolutely. Now, nou konnen sa se yon bagay ki stress. Now, yon fanmi ki konsa, ki enpak ou panse yon moun k ap viv nan debt la monte wo, yo gen anpil debt, like car loans, everything, plus income ke yo antre a, li pa, li very, li vrèman small pou l jere fanmi. Kòman sa ka afekte yon fanmi konsa? Bon, li afekte anpil, anpil. Gen anpil, m ta di anpil maladi isi. E pa sèlman isi, nan nenpòt kote li ye a, anpil maladi, stress, you know, whatever it is. Sa se, m ta di yon dirèk afeksyon de kòb moun pa gen nan kay la. Imajine w, lè bil la pa ka peye, mezanmi, gon yon tèt, ou pa ka dòmi aswè, ou pa ka dòmi, ou pa ka met manje nan kay la. Ou konprann, se yon gwo, gwo stress li ye, anpil, anpil. Anpil moun ki malad, e paske y ap panse yo ka pèdi kay la, oubyen machin, yo pa gen kote kijan yo pral nan travay. Poutèt kòb yo pa gen, ou konprann? So, yeah, li yon gwo, gwo, yon gwo pwoblèm li ye. Ok. Gwo, gwo pwoblèm. True. Now, si yon moun ta di ke yo ta renmen kòmanse envesti kounye a, men yo pa konn kòman. Ki premye etap yo ta sipoze fè? Bon, again, same thing, m ta di, chache yon moun ki gen, m ta di, yon kè, a heart of a teacher, yon moun ki gen yon kè tankou pou edike w premyèman. Ou konprann? Jan m t ap di talè a, so yon moun ki konnen de envestisman, Yo pa pral just di w, ok, mete kòb, mete kòb ou la, ou pa konprann, ou pa konn anyen kote kòb la prale. Fè si moun nan lisansye lan domèn l ap pale w avè w la. Ou konprann? So, sa e youn lan premye step m ta di. So, chache yon moun ki lisansye lan domèn envèstisman. Bon envèstisman, ki gen lisans pou sa l ap fè a. Li pa kòmsi li pral chaje w yon pakèt kòb, li pral ba w kèk sekrè, bagay sa. Non, non, non. E gen yon pakèt bagay deyò, gen yon pakèt menm online, ou ka pran yon klas, oubyen fè yon moun aprann ou, oubyen jwenn yon moun tankou mwen menm, oubyen nenpòt moun ki lisansye lan domèn nan. Yeah. Ok, ok. Now, ok, so, pandan ke nou nan kay de fanmi, ki enpak sa ka genyen? Now, ki diferan fason ke yon fanmi, ann di veni ke yo te ka kreye pou ka mete ekonomi kay la ansanm? Donk, ki plizyè bagay ka kreye? Nou konn nan pale de 401k, nan pale de saving, nan ki plizyè bagay sou ta va ajoute nan lis la ke yon mezon sipoze genyen pou yo ka economically stable? Eksplike sa yon ti jan pi byen. Nan ki, nan, m vle di la, donk, n ap pale de saving, n ap pale de retirement. Yeah. So, nan sans pou yon fanmi, kisa yon fanmi sipoze genyen an tou pou ekonomik yo, sistèm ekonomik, vi ekonomik yo ka meyè, besides saving and retirement? Bon, sa, bon, yeah, of course, saving, retirement, plan kolèj pou timoun. Yon lòt bagay tou, ke anpil fwa, e pa sèlman kominote ayisyèn, asirans tou, asirans de vi, konprann? Yeah. Imajine w, si bagay yo pa bon kounya, ou gen de moun ki lan kay la, de income k ap vin lan kay la. Youn lan moun sa yo ta mouri. Sa k pase a income sa? Income nan koupe. Li koupe, yeah. Kounya bagay yo pral pi mal toujou. Ou konprann? So, sa youn lan pi gwo, pase asirans de vi, se yon sòt de income replacement li ye. Yeah. E pa kòmsi moun nan pral, nou pral pote moun nan ba, ou konprann? Wi, enpòtan. Trè, trè enpòtan. So, sa youn lan fondasyon bidjè, fondasyon, you know, on kay, m ta di. So, yeah. Yeah. Tou, very quick, pale nou ti jan plis. M konnen ou nan domèn sa tou, bagay asirans, tout sa yo. Ankò, se gen yon sòt, gen anpil misconception de sa tou. Correct, correct, yeah. Ki majorite, ki konsèn ki pi komen ki soti nan, m ka di nan moun ke w ap frekante yo when it comes to asirans, bagay sa yo? Ou di ki konsèy? Ki konsèn ke yo genyen plis ki anpeche yo antre nan aspè de asirans de vi, kisa yo toujou di la, kisa ki move bagay yo di? Bon, gon stigma deyò a, ou konprann, espesyalman nan kominote ayisyèn nan, malerezman, moun yo, lè yo pale, tande yo pale de asirans, yo pral mouri. Wi, exactly, yeah. E pa, nou pral mouri kanmenm nenpòt lè, ou konprann, espesyalman lè nou gen fanmi, lè nou gen timoun, fò nou panse a sa, ou konprann, kisa k pral pase, èske si m pa ta la ankò, èske fanmi m pral gon, at least kenbe menm stil de vi yo gen kounya, oubyen èske vi yo pral pi mal? Ou konprann? So, sa youn nan pi gwo stigma m ta di yo gen, ki deyò a. Apre sa, gen anpil moun tou, yo tann, e lè yo vin malad, lè yo vin pi granmoun, e lè sa yo pral chache yon asirans. Yeah. Ou konprann? So, e menm jan an ta di, lè w antre lan yon aksidan machin, e lè sa ou pral pran asirans. Kiyès ou pral, pa gen moun pral ba w asirans, pa vre? Yeah. So la, li toujou pi bon, m pa di w pa ka jwenn li, men li toujou pi bon si w ta pran l lè w pi jèn, paske li pi bon, li pi bon mache pou ou tou. Ou konprann? Of course, gen diferan tip de asirans deyò a. So, fè konnen kijan li mache egzakteman. Yeah. Ok. Sa nou pale tou pou, nou konnen ANG Institute, ki se Advancement of New Generation Institute, so nou fokis nou anpil nan nouvo jenerasyon k ap vini an. So, wòl nou se pou nouvo jenerasyon an, nan sans pi ekipe, pi gen tout materyèl ke yo bezwen, pou yo pa fè menm erè ke, m ka di, jenerasyon anvan yo fè. Paske tout jenerasyon fè erè, men si nou te konn erè se ke jenerasyon sa fè, nou pa ta renmen ke nouvo jenerasyon an fè l. Wi, so nou konnen ke nouvo jenerasyon an sipoze, like, gen tout, pi byen prepare ke ansyen an. Ki jeneral konsèy ke ou ta renmen bay avèk nouvo jenerasyon sou konsèy lajan, ekonomi ak envestisman? Ki konsèy ou gen pou jenerasyon k ap vini an? Yeah, non, I mean, kòm ou di an, ou konprann, paran nou te gen konesans, yo fè sa yo te kapab pou nou. Nou menm, nou gon lòt nivo de konesans, nou fè sa nou kapab pou timoun pa nou. Kounye a, nou menm, di nouvo jenerasyon sa, espesyalman m ta di Ozetazini, gen anpil enfòmasyon. Mwen kòmanse wè yon shift lan anpil lan nouvo jenerasyon, anpil ladan yo, y ap panse plis de envestisman. Ou konprann? Yo tande bagay sa anpil. So, which is really, really good. M byen kontan tande sa anpil. So, chache bon enfòmasyon an. Knowledge, right? Knowledge is power, right? So, gen anpil, anpil lan nouvo jenerasyon sa kounye a, yo chache konnen, ok, kisa yon Roth IRA ye? Kisa yon high yield savings account ye? So, chache konnen konesans de bagay sa yo, kijan ou ka kòmanse. So, youn lan bagay m ta di anpil nan nou menm ki kòmanse lan laj, sa nou regrèt ke nou pa t kòmanse pi bonè. Nou menm jenerasyon sa ki jèn, kòmanse pi bonè, demen si Dye vle, you're gonna be so much happier. Ok, true. Now, nou konnen jèn, ok, lè nou jèn, n ap pale ba ti moun ki nan high school, ki nan kolèj, anpil la, income yo poko gwo ase. But èske income yon moun ki poko gwo ase ka anpeche l pou l kòmanse envesti bonè? Èske yon jèn ki ta renmen envesti bonè, ki poko fè anpil lajan, èske sa se yon baryè li ye pou li? Non, li pa yon baryè menm, menm, menm. Jan m t ap di talè a, ou ka kòmanse, you know, very, very low. Matter of fact, e m ta di pa si tèlman konbyen kòb w ap fè, konbyen kòb ki antre nan kay. M gen anpil moun m chita avè yo, y ap fè six figures, 100 000 dola depase, men yo pa gen ase kòb. Ou konprann? Epi tou m gen lòt moun tou, m chita avè yo, 40, 50 000 dola, yo gen menm 400, 500 000 dola nan account yo. Ou konprann? Se yon tip de, kijan m ta di sa, you know, disiplin. Yon tip de disiplin. So, ou ka kòmanse a nenpòt, really, really nenpòt kòb ou gen. Ou konprann? Menm si income nan low, premye bagay m ta di, pa kòmanse antre nan tèt ou nan twòp dèt, nan twò bonè. So, sa very, very important. Ou konprann? Anpil fwa, lè timoun nan fini high school, premye bagay yo di, mon student loan. Yo pa konn kijan l ye, kijan l travay, bagay sa. Mon student loan yo mete sou ou, ou konprann? So, pa kòmanse pran vit, gen anpil bagay, gen scholarship. Men wè kijan bagay sa yo travay. Pa just al lekòl pou just al lekòl, pran student loan, student loan, student loan. Bagay sa yo pa janm ale. Ou fò w peye yon lè kanmenm. Yeah, e sa m ta di w, nan moman de, èske, like, ki erè ou ki sòt de erè ou pa ta renmen jèn fè kounye a pandan yo gen laj piti an, pou yo pa gen pwoblèm pi devan? Ki kèk erè yo sipoze evite, kòm ou di student loan nan? I mean, student loan, ou konnen sa enpòtan. Of course, yeah. Gen, si w te ka pa pran li pi bon, but obviously, lè w kòmanse rive nan graduate school, ou kòmanse rive nan doktora, so w oblije pran student loan. But still, like, nan stage ki, nan kòmansman stage yo, li bon pou evite. Nan ki lòt erè ou ta ou genyen ke ou panse ke jèn pa ta sipoze fè kounye a pou de avni yo ka meyè, beside student loan? Besides student loans, what can I say? You know, debt, besides, you know, gen different debt, credit card debt, ou konprann? So, average car payment kounye a, m kwè lan 700 konbyen dola, ou konprann? You don't have to quickly al achte yon kay, yon machin tou nèf, you know? So, that's one thing. Gen anpil tou, anpil local community college kounye a, ou konprann? So, gen anpil timoun tou, yo gentan al lekòl, yo poko konn kisa y ap fè exactly, ou konprann? So, maybe ou ka pran tan, ou ka pran tan to find out what you wanna do. Gen trade school. Gen anpil moun tou, yo pran yon trade, swa AC, oubyen whatever it is, ou konprann? Sa li pa yon pwoblèm. Gen anpil moun yo fini yon trade school, yo fè plis kòb ke yon moun ki soti avèk yon 4 year, 4 year degree, you know, $100,000 of debt, you know? So sa youn nan gwo, gwo regrè m ta di ki ta bon anpil pou yo ta evite. Ok. M se yon moun ki optimis. M ka fè w optimis. Èske ou panse ke chanjman ka fèt? Absolutely. Absolutely. Chanjman, it's all in the mind. It's all in the mind, you know? So, well, gon bagay m konn di, it's a English quote, "Whether you think you can or you think you can't, you're right." Si w panse w ka fè l, fè yon bagay, ou si w panse w pa ka fè yon bagay, you're right. So, ou konprann, depi w mete tèt ou sou yon bagay ke ou ka fè l, yes, nou ka fè, nou ka gen chanjman. Ou konprann? Tout bagay sa yo, so educate tèt nou, ka gen chanjman kanmenm, of course, yeah. Nou pa ta renmen kite demografik sa, demografik nou konnen nou gen moun ki gade nou ki viv Ayiti tou. Nan isi gen plizyè avni pou moun bagay, but an jeneral ta pale de sèmen, nan yon moun ki Ayiti, ki lòt, ki fason besides sa nou gen, sa moun isi yo gen ke yo ka, I mean, gen ekonomik yo plis bon? Sa yo. Bon, nou konnen jan, malerezman, jan peyi nou ye kounya la, ou konprann? So, afè de travay la, m pa konn kijan sa ye an Ayiti. But, m ta di at least, ou konprann, ki talan ou gen? Èske ou swa kreye yon bagay, right? Ou ka vann li, fè yon ti, vann yon bagay avè l, yon bagay konsa. So, that's what I would say, ou konprann? Ki, chache konnen ki talan Bondye te ba ou. Kisa w ka fè a talan ou gen ki gen lanmò la. Ou konprann? Yes, ou ka pa gen anpil opsyon, anpil opòtinite nou gen isi an, men fò nou di Bondye mèsi kot nenpòt kote ou ye a, ou konprann? Itilize talan Bondye ba ou an, se chante, kreye yon bagay, ou ka fè sa, ou konprann? So, e sa m ta di a. Ok. So, pou sa chanje, kisa k ta dwe chanje an premye? Ou panse mantalite nou, abitid nou, oswa sistèm nan an jeneral? That's a good question. Bon, of course, m ta di tou lè twa. But premyèman, se mantalite a. M ta di premyèman, se mantalite a, paske, jan m te di talè, tout bagay kòmanse nan tèt nou. Paske, ou konprann, gen moun, gen anpil bagay moun panse se gen kèk bagay se an jenerasyon, jenerasyon, jenerasyon. Men nou ka break that curse. Wi, good. So, èske, yeah, anpil fwa moun yo kwè nan afè sa, nan ka relijye, tout sa, kounya, gen moun ki toujou ap di nan sans ke yo curse oubyen tankou fanmi, tankou bagay fanmi ki right. Like, tout sa yo, moun nan kwè ke p ap janm gen kòb paske te ba w madichon oubyen dyab te di sa, nan, I mean. I don't believe in that. You know, the Bible said that to me. I think m pa bliye, m pa sonje egzakteman vès la, m kwè gon vès li di, He's not gonna curse the son for the sin of the father, something like that. Yeah. So we all, nou tout, nou se pechè, men Bondye pral jije nou based on what we did, you know. So I don't believe in the generational. So nenpòt jenerasyon curse, jenerasyon sickness, jenerasyon anything, nou ka chanje, nou ka change the trajectory of that, you know. So everything is a mindset, I believe, yeah. Okay. How do you see the future? The future is bright, man. The future is bright. So, I mean, hey, as long as we're living right now, nou gen souf lan in our lungs, we gotta make the best out of it. You know, the world is changing. Chanjman kòmanse avèk moun ou wè lan mirror. That's how change start. It start with the man in mirror. Ou p ap ka reyalize yo. Absolutely. Kòm se nan tèt ou avèk. Absolutely, yeah. Yeah, nenpòt sa w mete nan tèt ou, e sa k pral vin an reyalite. Si w mete negatif, pa negatif nan tèt ou, e sa w pral jwenn chak jou. Ou konprann? Si w mete bagay pozitif, tande kèk podcast, li anpil pou li an pozitif, e sa ou pral feed mind ou. Gen anpil moun, premye bagay yo leve nan maten, yo mete yon televizyon on, kisa k nan televizyon? Move nouvèl, chak jou. Gen yon pakèt bagay, yon bagay m konn di tou, kontwole sa w ka kontwole. Sa k ap pase deyò a la, m pa ka kontwole. M pa ka kontwole, men sa m ka kontwole a, m kontwole sa m ka kontwole. That's it. Exactly. Yeah. Mèsi, Mr. James. Yes, sir. Yon plezi. Thank you, yon plezi. Ankò yon fwa, nou di mèsi tout moun ki t ap koute emisyon OMS. Ankò, se pa yon emisyon ki t ap pale sou kòman pou w rich vit, men se yon fason kòman ke w ka jere aspè finansyè ou. So, soti nan investment, 401k, retirement, tout sa yo, epi tou e saving tou. E nou konnen ke si nou kontinye pataje enfòmasyon sa yo, pran nòt sou li, e paske sa nimewo 1 an, se sa li ye. Si ke ou pa stab finansyèlman, l ap difisil pou jere fanmi w, l ap difisil pou fè enpak ou vle fè nan fanmi w, menm nan legliz ou, nan kominote a. So nou ankouraje w ke pou e pran leson de sa, e pataje enfòmasyon avèk lòt moun. Pa bliye, like and subscribe. N ap tann ou pwochèn fwa sou OMS. Mèsi anpil. Awesome.